Mwen se yon mèt biznis menm jan avè nou, mesye. Si n te respekte fòs Shabba, n te respekte travay Shabba, e pa konsa n t ap imilye m devan moun, devan piblik, kòmsi ti krik ti krak pran sanksyon. Epi sanksyon, kiyès ki ban m sanksyon an? Se pa manadjè djaz lan, non. 3 nèg yo met ansanm, Pouchon, Roro, Maman met ansanm pou siyen yon sanksyon ban mwen, yon sanksyon endetèmine. Sanksyon endetèmine, revoke n revoke m nan djakout wi, mete m deyò. Kisa m ta pral fè? E mizik mwen fè. Mwen viv de mizik. Ok? M pa enjenyè, m pa doktè. M pa enjenyè, m pa doktè, mwen viv de mizik. Si nou kanpe m, fò pitit mwen al lekòl, fò moun lakay mwen kontinye manje, m gen fanmi m ap okipe. Men lè yo sanksyone w konsa, ou pa touche? Tande non, non, ou pa touche, yo pa peye w. Tande non. Nou bon, m son asosye menm jan avè nou. N ap konvoke m nan yon reyinyon. Ok, asosyasyon sa a pa egal, paske mwen wè jisteman nan nouvo gwoup ke w kreye a, gen diferan nivo an tèm de pousantaj. E èske nan si nou 6 la nou a par egal? Nou 6, tout moun touche menm kòb. Menm kòb, ok. Ke m te fè.